Kote Ayisyen te rive? Yè, kote moun Ayisyen yo te rive avèk Kris la yo? Kote nou te ye a menm? Konprann, bò lopital jeneral. Nou la nèg ap, nou sou nèg ap pase sou nèg sou pasrèl yo, nou t ap frape a nèg sou pasrèl yo tou wi. Si te gen nèg ki te pase nan do penitansye, yè prizon te tou kraze wi. E paske pa gen nèg nan do l wi. Ki pou pete anfas andeyò pou antre nan lekòl la, ki pou vin soti anfas penitansye. Men se kounye a lè nou fè sa peyi sa yo, lè nou konnen ke sa se nan gwo kay pou n antre. Se nan gwo kay pou n antre pou nou kòmanse frape nèg sou pasrèl la pou yo met pye yo atè. Nan se bann BNC a, cha a vin sot sou nou, sou nèg dèdè yo nan pran an la. Deja. Nèg yo pa ka ret pran kwen lè yo konnen an lè pou yo rete. Sa vle di pou nou frape prizon pou nou kòmanse fè lè pou nou kòmanse fèmen. Donk dizè, onzè pral nan minwi, lè sa pou prizon an kase, lè sa rete pou kay egziste ankò. Paske nou pa ka pote boure pou nou kase prizon yon sèl kou vre. Fò n fè nèg yo fò n pou apre nèg yo. Wi, fò n te pou apre. Pòt t ap kase li. Yè nou te sere, nou t ap kase, bon nèg yo te mete kouraj yo nan wout. Epi sa n ap fè mesye, n ap atake aswè a? N ap atake pandan n fini n ap karese, n ap karese nèg yo, n ap pouse nèg yo, n ap bay nèg yo pou yo pa di mouvman toujou kanpe pou mouvman pa frèt. Aswè a pou n mobilize nou kase prizon an. Mesye frè m yo, men sa pou n rezoud, sa yo twò alèz. Fò n bloke kote pou cha yo pa ka vire sou nou alèz konsa. Anben sa pou n fè, demaraj sa ap ye wi. Fò n veye nèg sou do kay, e depi lajounen an pou n veye nèg ki sou do kay, sa vle di depi lajounen la pou nou kòmanse sèke, pou n gen kontwòl atè a. Ebyen mesye depi nou di l la e kounye a pou nou fè li pou l konn sa n ap fè aswè a. Wi, sa vle di depi aswè kounye a pou nou frape l, pou n soti yon dlo ka, si nou konnen, si nou konn kote yo, se pa tout kote pou yo ka pase, lè kay la pran lame pou nou pran lame, se kote nèg ap bay pwoblèm nan tou pou nou konnen l. Nou konnen pou nou gen estrateji wout n ap pase, ki kote pou nou pase pou nou kase prizon, ki kote n ap jwenn touris, ki kote cha pa ka kanpe, ki kote n ap bloke, ki kote n ap fè prizonye yo pase. Tout sa yo fò nou fè etid sa yo tou. Nou pa pral fè yon bagay apre sa pou gen masak, fò nou fè etid yo. Sa vle di kote n ap sentre, kote n ap sentre, kote n ap sentre, kote cha pa ka desann nan, se la n ap pete pou n fè prizonye yo pase. Moun nan pa pase pa devan. Depi cha pa ka alèz. Mwen di cha pa ka alèz, kolèj blende yo ka pase sèlman. Depi cha pa ka rive sou nou byen rapid, n ap fè yon pakèt bagay. Wi, n ap fè yon pakèt bagay, men sa vle di ke si nou karese yo depi jounen an, n ap pran tou vid la. Mwen dakò avè w. Ou konprann? Ayiti pou evite viktim. Nèg yo ban mwen talè. Aswè a la tou, aswè a tou, nou pa gen pwoblèm pou nèg pase yo, pou pakèt kote. Fòk yo atake pou fè cha kouri monte kouri desann. Pou n ap toujou ap frape Salomon, frape Salomon pou cha kouri monte kouri desann. Epi tou anpil nèg ap frape Salomon, epi anpil nèg ap frape. Ou konprann, frape Channmas, nou met moun yo tèt cho, n ap kouri monte kouri desann, nou p ap ka egziste. Menm nèg palè pa vle ba n valè. Yo mete penitansye kay, nèg palè ap kouri. Penitansye kay nou pa ka fè dat ankò, fò n toujou atake pou nou wè si nou ka atake palè tou. Sa vle di yon nèg ki ka bay ide l, bay ide l, yon nèk ka pran yon estrateji ki pi bon, k ap bon tou, e ban nou l. Sa vle di pou nou met tout ansanm, pou nou pran sa k ap bon pou nou elimine. Paske bagay yo pa pral difisil menm. Wè, pi gwo estrateji a, wè, pi gwo estrateji a, se pa li chè. Pi gwo. Pandan Jeff sou liy nan tou, si Jeff Caporal, si Jeff kolabore ak chen an tou, yo sakaje èpòt la, l ap bon pou nou. Wè, bouch a kominote, bouch a nèg ki yo konn tout Dèlma, nèg ki t ap bon, nèg ki. Paske depi DG lapolis la pran frap, yo pral seki. Sa vle di ke yo pran pou pa gen okenn masak sou tèren èpòt la. Depi w wè DG a atake la, majorite cha yo ap desann pou DG a. Nou pa aji non mesye, lapli pale, Kris la pale. Jeff ou pa pale non chè. Nou pa gen bakolodè mesye, nou pa gen bakolodè, fò nèg yo mache anpil mas, anpil mas.